Di ke nou genyen Mesye e Madam Henri Marseille, plizyè moun k ap tande emisyon yo konnen n deja, ebyen y ap selebre 40èm anivèsè de maryaj yo aswè a. E yo te gen pou y al Jamayik, men yo chwazi pito pou yo te vini patisipe, peye tikè a. E fòk mwen di sa, Jacob e Donald y achte 24 tikè. Yo gen 2 tab de 12 pèsòn, donk se 24 moun, yo pa achte 24 tikè, men kanmenm yo gen tout moun sa yo ki peye. Sima, Panik Radio Show pa ka fete fèt li pou moun ap deplase, kite zòn nan, kite Spring Valley pou y al nan lòt zòn. Wi, se vre. Sa yon bagay a ne pas rater, Sima. À ne pas rater, se vre. Epi yon lòt bagay m ap di, Leslie avè m nou te di l tou, Jacob e Donald, se ke gen anpil fwa gen moun ki di, m gen pou m al Long Island pou m al nan yon bal. Mwen gen pou m al Queens. Mwen gen pou m al Amazura. Men la, moun nan kapab menm pran yon Uber l al lakay li. Se oke ou ka kite machin ou la, nèspa, Donald? On moun, kòm mwen di, m pa konprann, moun pa al nan date ankò. Pa gen date ankò pou yon moun mennen yon mennaj nan bal. Pa gen mennaj. E se sa, Leslie di moun pito soti pou kont yo. Donk, men nanpèch, ti moman sa yo, fò n pa bliye yo tou. Se nan mennaj, se nan bal gen defwa ou Se nan bal ou meet yon moun. Egzakteman. Gen de moun ki di m ap soti aswè a, m mete byen bèl. E gen moun ki di sa tou, m te tande Johnson Napoléon di l, si w vle rankontre moun, fò w peye pri a tou. Ou pral nan yon bal 50 dola, ou pral nan bal 150 dola, donk gon diferans. Sima, jan m wè bagay la ye la aswè a la, genlè anpil, ap gen anpil moun la aswè a, Sima. Paske m wè anpil bèl moun. Nou te manke 30 moun pou fè 200 pèsòn, men ofireyamezi moun yo vini, ofireyamezi yo vini, m kontan. Yo ranpli achte, e kòm mwen di, se 2 moun sèlman ki te plenyen pou tikè yo. Sima, ou pa menm bezwen di moun ou kontan, yo deja wè w kontan. Depi yo gade Sima, ou wè Sima gon kontantman nan kè l. Mwen menm, m ap pi kontan lè m wè Pipo. E ou menm a Jacob, w ap kontan lè n wè Kado. Sima, Radio Génération 2000 la ansanm avèk ou jodi a, m santi w gentan kontan paske ou wè staff Radio Génération 2000 lan bèl e byen prezan. Wi. Panik Radio Show, ou konnen Radio Génération 2000 avèk Radio Panik se prèske menm bagay la paske se pwason kraze nan bouyon. Nou pa ka pa fè deplasman jodi a paske jan w te di l la, Radio Génération 2000 toujou prezan, kèlkeswa kote aktivite a ye, nou menm jan nou di l, kèlkeswa kote aktivite a ye, nou toujou la pou n fè popilasyon an viv anbyans lan, jan l ap fèt la e fason l ap fèt la e kote l ap fèt la. Egzakteman. Sa m te vle di, Donald, nou wè ke gen anpil atis ki soti albòm, nèspa Jacob? Anpil, n ap gade Vayb fè on kolab, se konsa yo rele l avèk Baky. E albòm nan m pa menm gentan tande paske m wè Klass gentan lage on albòm e yo di Arly pral lage on albòm tou le 2 septanm. Donk nou konnen gen on koze de Zafèm deyò a tou. Zafèm se Zafèm. Kounye a se moman Zafèm li ye. Egzakteman. E se sa m di Jacob aswè a, malerezman n gon Zafèm. Men kòm mwen te di, crowd Panik Radio Show se pa crowd Zafèm. Se sa k sove nou. San sa nou pa t ap nan, nou t ap, nou t ap. E fò m di sa, yo jwe byen tou. Non, menm lè l ap jwe New Jersey, m panse li pa ka anpeche Panik Radio Show viv moman ke l ap viv la jodi a. Egzakteman. E mizik ki soti a se EA EA, yo di ke Pipo te toujou gen mizik la, men kounye a gon videyo. E fòk mwen di HMI la pwodui yon seri de bèl videyo de nos jours. Nèg yo depanse kòb. Videyo yo à la hauteur de mizik yo. Epi nou konnen Cadelouse li menm, se l poko ap bay. M t ap tande yon nèg Jacob ki di, mwen menm se yon fi p ap bay, m p ap rete. Jacob renmen Cadelouse anpil wi. Wi, non, sa l espesyal. Sa se moun Jacob li ye. Wi, se sa. Sa se moun Jacob li ye. E J e J li ye. Non, se sa. Sa fè m plezi, kòm mwen di, pou m wè ke medam yo vrèman yo gon pèfòmans ekstraòdinè e yo trè pwofesyonèl. Kòm mwen di, m t ap di Jacob, medam yo gen package la. They have the body, the style. Yo chante, yo pèfòme epi yo pa timid. Yo gon package. Egzakteman. On plan anbwate l ye. Se sa.